M vini, m rete youn. Lè li di sa nou gen, m di on ti djòb m gen la, m pa konn si w ka fè l pou mwen. Lè li di ki djòb, m konnen m pa ka di ki djòb djòb la ye. M oblije di yo s on bagay pi ba, yo konn se blag, yo pa okipe m. On dezyèm ankò, yo konn se blag, yo pa okipe m. On twazyèm ankò, yo konn se blag, yo pa okipe m. Men gen youn ki resi pale avè m. Kounye a, lè li di kisa bagay la ye, m di on bagay w ap pran pi ba la wi, epi w pral depoze l la pou mwen. Men tout mande li mande m sa ye, m di on senp ti bagay, lè w ale wa wè. Li tèlman panse se blag tou li menm, li di enben ban m tan kòb. M di m ap ba w mwatye, aswè a lè w fin fè djòb la, m a ba w rès la. Enben, lè li wè m konte kòb la ba li, lè li wè serye. Li di a kilè? M di si w ap fè inèdtan pou kite kay ou pou rive la, w mèt kite a nevè, dizè fò m jwenn ou la. Moun yo a dizè a m jwenn li. Nou mache ak on boutèy pou nou, pou nou bwè nan wout. Nou mache avèk yon boutèy pou li. Paske w konnen djòb li pral fè a, pou si li ta konn moun yo. Boutèy sa nou mache avè l la s on boutèy pou nou ka fè l gaga. Pou li pa gen bon sans li sou li. Menm si li ta wè fanmi mò a aprè pou li pa kay pale. Kounye a nan boutèy pa nou an, nou p ap bay bwè ladan. Nan pa l la tou, nou p ap bwè ladan. Men li pa konn sa, m gon djakout, djakout la gen de boutèy. Men misye konnen m gon sèl boutèy. Kounye a lè nou rive, li tcheke, li di ki kote n ap fè? M di men ki kote w ap fè. Izon la nou pa gen pyès pwoblèm. Men lè m bezwen fè li konnen nan simetyè li pwale fò li gentan bwè twa kou nan boutèy la pou li gentan gaga. Lè nou bezwen fè li bwè, m rale boutèy pa mwen a Chela Venise nou ka bwè a, epi m sou ta m pa konnen yo. Lè m fini, m pran yon kou. Lè m fin bwè kou a. Epi kounye a, pou misye ka bwè nan pa l la, m fè Chela pran yon kou nan pa m nan, m fè Jonis pran yon kou. M fè kòmsi e bliye m bliye m met boutèy la la. Aprè m di e pa m pa ofri w, ou pa konn bwè? Li di wi m konn goute. M pran pa l la. M lonje ba li, li wè se apèn m sot bwè. Misye pran premye kou, li souke tèt li, li di sa bon. M di wi, sa bon. Epi Chela gade m, li di Marie Michelle, non. Men li pa konn sin n ap fè a. E bagay ki rèd wi, pou chita on kote y ap fè sin, ou li pa konnen, li se kout volan l ap fè. Chela fè m, epi fè nou ret, sa di nou ret de. Kounye a l ap pale ak nou, n ap bay blag. Lè nou bezwen pran dezyèm kou a, tanzantan l ap mande nou kote pou li fè. Nou fè li fè wout kwochi, jis pou nou ka gentan fè li bwè twa kou a. M bwè yon dezyèm, Chela bwè yon dezyèm, Jonis bwè yon dezyèm. Aprè m di misye ou p ap goute ankò, li di wi ban m yon bagay. Ale m double misye yon twazyèm kou. Misye pran twazyèm kou a. A Chela fè m. Kounye a nou rete. Kounye a misye pa konn anyen. Lè pou nou fè l pran twazyèm kou a kounye a, n ap pale, n ap bay blag, l ap ban nou blag, n ap bay blag, n ap mache. Li di medam kounye a kote n ap fè? M di fè isi. Pase fò li pran twazyèm kou a avan pou nou fè li konnen li pral nan simetyè. Lè m fin pran twazyèm kou pa m nan, Chela pran pa l, Jonis pran pa l. Aprè m di misye, fè yon lòt ti kou ankò non. Li di non m bon. M di w bon? Li di wi m bon. M di a non, ou mèt pran twazyèm. Li di non, ou konnen se mwen k ap kondwi pou nou. Li di menm si nou sou mwen fò m gen bon tèt. M di a yon sèl ti kou sa pa ka fè w sou. Li di non, depi w wè m di nou m p ap pran ankò, m p ap pran ankò. M di misye non, fò w pran twazyèm kou. Sa di, li vle fè nou konprann li gen gason sou li. Wè, li vle fè nou konprann li gen gason sou li. M di monchè yon sèl ti kou pa ka deranje w. Sèl gade nou gade nou wè tout fòse nou fòse pou li pran twazyèm kou a li pa pran, nou pa zanmi ankò. Menm jan lè y ap dejwe moun nan kleren, moun ki renmen ay bwè ak zanmi yo. Di zanmi an si l tann ke l ay bwè o premye o bon de, nan sa li vle fini avè w, depi w pa bwè, w ap wè karaktè l chanje avè w. Depi w wè w te konn bwè a moun, ou te konn manje avè l, ou wè l ret konsa, sa l te ofri w ou pa pran, epi w wè l edman avè w, pa kontinye antre sou moun sa ankò. Se yon kou, li di wout sa se nan simetyè a. Li di wout sa e tèl kote. Wout sa e tèl kote, m di e wout sa n ap fè. Li di wout simetyè a, m di wi, se nan simetyè a m pwale men. Li di mwen non, m pa pral nan simetyè. M di e si w wè sa w pral nan simetyè? Moun yo, kote m di sa a, nou gentan 50 fanm kote nou kanpe a. M gentan rale yon mouchwa. Kote n ap foure mouchwa anndan yon boutèy, n ap di sa n konnen. Li kòmanse ap pèdi bon sans li, m sekwe mouchwa a sou li. Lè misye gade, misye santi li kòmanse gen pwoblèm. E wè, boutèy sa lannuit, lè m te konn mache lannuit lontan, si m pa vle fè rankont ak moun, si m ap fè konsa, m gentan pran sant gon moun k ap vin konsa. Si m vle, m pa kontra avè w. Ak boutèy la, m gen dwa rele w, si w konn w ap fè sa, mwen rale boutèy la, m mete l la. Ou lè w konn se lè w ye, lè w gade w wè w la nan nuit la. On moman, kò m pran yon kò m fè sa. Ou konnen w te la, lè w gade w wè w la. Nan m pa fè w fè nuit nan w ap pèdi. Jou konn pran moun a boutèy sa, Nan wout m konn fè jou pran yo. Se lè jou yo di mesye gad jis kote m gentan rive. Epi men wout kote m ta prale a. Azak boutèy la, nou fè w fè nwit non pèdi. Chak kote w fè w gade w wè se yon lòt kote w mete tèt. Se lè misye wè Akim nan fache. Chela li menm l ap joure, mwen m p ap pale. Lè Chela di e premye gason m wè k lach konsa, m di Chela w pa bezwen pale. Mwen m move. Kounye a nou prale, lè i rive nan simetyè a, i di m rive wi. M di w rive? M di enben vire machin nan. I di vire ki kote? M di vire mete de. Pase mwen sa k fè m di ann ale w konnen pou i pa ale a machin nan. I di i pa prale. Lè i di i pa prale Chela di kann antre wa va ale. Chela bat. Chela pran kle a. E li k te di i pap antre. Kounye a i deyò pou kont li. Lè n antre kounye a, moun nan k te pran kawotchou yo lè n ay pran i nan simetyè a. Bawon fin di nou men kote i ye. Lè n rive n ay pran i gonfle sou mwen. Lè m di l mache, apre nou fin sèvi twa kalòt la, l ap mache, l ap boukonnen sou mwen. Ou konn se zonbi, l ap boukonnen, hum, pou nat san, pou vivan kite m ap panse mizè. L ap joure. Kounye a lè l ap joure, m di mwen, mwen ki twòp pase e mwen k te mete w la. E pa mwen k te mete w la, e pa mwen k te di w ay pran afè mwen. Kounye a lè nou rive deyò a, nou jwenn li monte tout vit machin yo, li koukouman anndan machin nan pou kont li. Chela gentan fè yon plan avè m, li di misye genlè pè mò a wi. Li di pou nou ka nwi misye, pa met mò a chita dèyè. Chela di fè misye ouvri pòt la, met mò a chita devan machin nan avèk misye. Mè vre moun yo, misye koukouman devan machin nan. Kounye a m frape vit la, m di ouvè machin nan. Lè li di, kisa? M di ouvè machin nan. M di, oh, nou fwete machin, machin epi mò a ap chita la. M ouvè, men li pa mouri vre. Mò a pa fè anyen non. Li pa mò vre. Se sèl bagay w ap wè lè mò a, si li nan zòn ou nan lari ta nan nwit, w ap konnen. E pa jete dlo yon kote. Lè w pase w ap pran sant santi kri a, e sèl santi kri santi kri. Men apre sa li pa gen anyen ankò. Li pa mouri vre moun yo. Menm si w wè li kouche nan sèkèy la, yè swa m te di sa w mèt wè li te kraze tounen labouyi, kan li rive nan simetyè a li pa gen anyen ankò. Wè, li pa gen anyen. Sa vle di, se lanmò, lanmò raketè, se yon fake lanmò, lanmò a e pa yon lanmò natirèl, lapè Bondye avè w. Enben, lè m di, fè mò a chita, l ap kondi, pè. Li pa vle kò li kole a kò mò a. Bò plas la, gon koub lè chofè yo ap pran l, li toujou kwense. Gade, lè kò mò fwòt avè l, li met men jis deyò. Pou kò li pa. Nou menm chòte nou chita, n ap ri. Nou tou ap monte plan tou paske li pa zanmi nou akoz nou fè diskisyon avè l pou si li ta konn fanmi mò a pou li pa di li te wè n ay leve l. Nou di nou p ap pran mò a nan bouk la non. M di Chela ak tout jounen n ap fè misye ay ban nou mò a Mayisad. Lè li rive, a kole pou Mayisad. Li di Mayisad, m di wi. Moun yo nan nwit nan gaz pou Mayisad. N ap file Mayisad a misye. Lè misye wè li rive Mayisad, misye konnen n ap wè li di mete n atè nan stasyon, m di n poko rive, avanse. Sa w konnen, nou p ap fè l mete n atè kote k gen kay. N ap fè l ay mete n atè bò raje, kote k pa gen kay nan demen. Si li ta fè lide tounen nan zòn nan, jis pou li pa di men kote li te wè n antre. Lè n rive bò raje kote nou wè k pa gen kay menm, nou frape, m di m rive. Li di w rive, m di wi. Li di kote kay ou, m di wa, men kay mwen la. Li di men non se raje mwen la, m di woy, m gentan atè lontan mwen. M di wè tout anba raje a la, tout se kay. M di wè manti pa gon grenn kay anba raje a non. Li di m pa bezwen ba li, m di non se kòb ou, ou travay pou li men li. Nou tann li deplase avan nou. M tande li sonnen. M rive lakay la, lè m rive, m jwenn yon mesye. Lè m jwenn mesye a, sonje m te di w yo te ban m yon boutèy ki gon dlo pou m lave je m, men ba lè nou, epi pou je w ba ou. Poukisa moun nan vini, kote moun nan soti, pou ki bi, epi si w ka rezoud sa moun nan gen bezwen an. Enben, lè ke kounye a m vini, m jwenn li chita. Epi li di se yon bagay li vini pou m gade pou li. Kounye a m fin achte kleren, balèn. Lè m limen pou li, m wè se yon pèd li fè. M di m wè li vin la pou yon pèd. Li di wi manbo m vini la pou yon pèd. Men ki pèd ou wè li ye? Poukisa li gen enkyetid? Paske li wè se yon timoun. Sa vin fè li gen enkyetid. Kounye a l ap fouye pou m ka di l. Fò m konnen ki pèd. Kounye a m tounen chandèl la a zewo ankò. Kounye a pou m ka pale avè l, m wè se kat kawotchou machin. Sa vle di li gen machin li, l achte nèf yo, jis pou li ka chanje anba machin nan, li mete yo la nan demen li va jwenn yo. Epi e lè sa l ale li ban m lanmen. Lè li ban m lanmen kounye a m fin pale ansanm avè l. Kounye a li di m an bon moun nan ki pran kawotchou yo, èske w p ap ka fè m rich sou li? M di non. Li di pase m achte afè m. Lè m mennen li di espri a pou espri a fè rich sou moun nan ki pran kawotchou yo. Espri an rale moun nan pran yo, i di m p ap ka fè w rich avè l, men m ap ka ba w tan kòb. I di tou ba li. Espri a di non, se lè m fin pran moun nan, w a vin touche l. Enben, sa k pase? Mwen, m potko janm konnen si se mwen k ta pral nan fay leve m non. Kounye a, se lè dyab la di ke espedisyon ap fèt. Tout bagay fin achte, espedisyon an fèt.